E mesye yo nan Vilaj de Dye, m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an, n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan ki pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. E mesye yo nan Vilaj de Dye m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan ki pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. E mesye yo nan Vilaj de Dye m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan ki pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. E mesye yo nan Vilaj de Dye m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan ki pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil.